mete de jenou m atè pou mwen ekskize m devan anviwon 600 mil moun k ap swiv mwen yo. Wi. Mwen dezole a chak fwa mwen brize kontni m pou m al fè tèt mwen plèzi men m bliye si m gen yon popilarite k ap swiv mwen. Mwen dezole a chak fwa m pale de yon bagay ki pa gen rapò avèk agrikilti. Mwen dezole a chak fwa mwen fè yon challenge sou yon mizik ki pa gen rapò avèk agrikilti. Mwen dezole a chak vye kòmantè m konn jwenn, m konn fè repons ki p ap itil mwen anyen ki pito ap eseye detwi m. Mwen dezole a chak fwa m te antre nan yon buzz ki pa gen rapò avèk agrikilti. Mwen dezole si m te fè nou konprann ke m gen yon relasyon m ap jere sou TikTok. Mwen dezole. E mwen vrèman, vrèman dezole. Kounya mwen pou agrikilti nèt ale. Je le dis et je le répète. Merci.